Salut, mwen rele Landy Augustin Julondia. Mwen gen 7 an. Mwen renmen tati m avèk papi anpil. Bye bye. Bonjou, mwen se Kersendy Jérôme, mwen gen 13 zan. Mwen vin nan òfelina a 3 zan. Timoun k ap viv nan òfelina yo pa vle di lavi yo fini. Piga nou meprize yo. Okontrè, ankadre yo. Mwen menm, daprè eksperyans pa m nan òfelina, m wè ke òfelina sa, se pi bon òfelina ki te ka genyen. Mwen felisite Pastè Alexandre avèk Madam Alexandre pou bèl travay sa y ap fè an. Mwen kontan e m fyè dèske m nan òfelina. Mèsi. Salut, mwen se Oline Valette, mwen gen 9 an, mwen fyè e m kontan dèske m nan òfelina. Viv nan òfelina pa vle di ke ou pa yon bon timoun. Mwen nan òfelina paske mwen vle ede manman m, paske mwen gen yon rèv pou demen. Je m'appelle Daniel Pierre, j'ai 8 ans. Bonjou, mwen se Samuel Sylvioba, mwen gen 11 an, mwen vin nan òfelina a 1 an, mwen fyè ke m nan òfelina. Mèsi. Salut, mwen se Chéri Wislin, mwen se yon timoun ki nan òfelina. E lè m te vini nan òfelina, mwen te gen 5 an, kounye a mwen gen 14 an. E mwen kontan, mwen fyè dèske m nan òfelina. E m felisite Madam Alexandre avèk Pastè Alexandre pou bèl travay sa. E viv nan òfelina vle di viv nan fanmi, viv an fanmi, kote youn renmen lòt epi youn konprann lòt. Mèsi. Salut, salut, mwen se Jean Merci Joseph, mwen gen 11 an, m ap viv nan òfelina a. Bonswa, mwen rele Jeune Sherlane, mwen gen 10 an, mwen vin nan òfelina a 9 an, mwen kontan dèske m nan òfelina, mwen vle di tati m ak papi mèsi pou tout sa yo fè pou mwen nan òfelina. Bye. Bonjou, mwen se Josna Joseph, mwen gen 10 an. Viv nan òfelina pa vle di mizè, donk viv nan òfelina vle di ou nan yon bèl fanmi. Bonjou, mwen se Chelo. Mwen vin la ak 7 an, kounye a la mwen gen 9 an. Mwen vle di tati m ak papi mèsi pou tout sa yo fè pou mwen. Viv nan òfelina pa vle di timoun ki pòv. Mèsi. Salut, mwen se Angelina Montfleury, mwen gen 9 an, m ap viv nan òfelina a. Mwen fyè paske mwen nan òfelina a. Mwen kontan. Mwen di mèsi pou tati mwen avèk papi paske yo fè m fè anpil bagay. Mèsi. Bonjou, mwen se Moïse Jedija, mwen gen 8 an, mwen kontan paske m nan òfelina. Mèsi. Salut, mwen se Dieuby Augustin, mwen gen 10 an. M fyè de òfelina, mwen kontan. E m ap di tati m ak papi mèsi. E m ap renmen yo pou toujou. Salut, mwen rele Mackenson Fontus, mwen gen 8 an nan òfelina. Mwen te vini a 0 tan, mwen gen 8 an, mwen vle ret nan òfelina a, se la m grandi. Bonjou, mwen se Chidensna Oba, mwen vin nan òfelina a 3 zan, donk mwen gen 13 an. Viv nan òfelina pa vle di ou pa gen fanmi pou sa, viv nan òfelina vle di ou nan yon bèl fanmi. Mwen fyè e m kontan dèske m nan òfelina. Bye! Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou trè byen pa la gras de Dye. Nou, mwen avèk timoun yo, nou kontan pou nou te fè bèl videyo sa pou nou. Epi tou, yo te vle fè, epi tou, ba, nou fè. E pou tout sa, se pou nou te kapab di w kijan nou santi nou byen dèske nou nan òfelina. Sa vrèman fè nou plezi, paske se lakay nou, se la ke nou grandi, e ba wi, donk nou kontan e nou fyè dèske nou nan òfelina. Mèsi.